Bonjou, bonswa, byenveni a Jack TV, te on best, best TV station ki online. So, moun k ap tande mwen la, mwen di ou mèsi anpil pou nou pran tan nou, kan n ap tande m. Kote m avèk yon teknisyen konpitè ki fè repair konpitè, se Jean Claude. Jean Claude, kòman ou ye menm? Kòman ou pale avè m? Bon, mwen vrèman byen gras a Dye, paske nan domèn konpitè mwen menm se wa pou m di w, paske petèt nan planèt sa ka gen lòt moun ki ka vini, men pou le moman se mwen k kòmande planèt lan. Mwen rele Jean Claude Dorvil Computer epi Jean Claude Computer pou bon zanmi. Sa vle di ke nan domèn nan mwen fè tout bagay nèt, mwen menm se yon computer teknisyen jeneral. Sa vle di ke mwen ranje computer, mwen vann computer, mwen ansènye computer, epi mwen ekri liv tou sur computer. Sa vle di ke nan domèn nan mwen menm se wa. That's good, that's good. Wi, nou se yon plezi pou mwen pou ke m kapab ansanm avè w Se byen sa, paske mwen menm kwè mwen renmen sa anpil, sa vle di mwen se sa ke m ap chache, tout Ayisyen sa yo ki gen tout knowledge sa yo, pou nou ka kòmanse patisipe, pou nou distribiye knowledge sa yo a lòt moun ki konnen, ki paske yo panse Ayisyen pa konnen seri de bagay. Pandan se gen se gwo Ayisyen la, paske mwen m bezwen pran tout nèt pou m globalize yo, tout nèt Ayisyen sa yo ansanm, epi pou kounye a pou m di Ayiti, men Ayisyen n ap chache yo, mezanmi, An nou met tèt nou ansanm pou nou fè bèl bagay tankou blan ap fè tout bèl bagay la tou se paske nèg sa yo se Jean Claude se yon nèg mwen gade sa misye ap fè se gwo bagay sèlman m di wow Jean Claude fòm mete tèt mwen avèw pou nou fè bagay yo mache paske mwen menm se yon computer teknisyen m ye tou men kanmenm m di Jean Claude se tèt ansanm nou ap fè tout bagay mache ansanm Jean Claude so m pa konnen lèm poze w kesyon banm poze w kesyon de sa paske ou di ou fè computer repair tout bagay sa yo Sa vle di si w konpitè pa devan w la depi w bay de twa kalòt epi w mete l atè. Depi konpitè a wè m kè l sote. E lè m fin ranje yon konpitè menm si w pran l ou lage l nan 95 fè tout gwo truck yo pase sou li, li ranje nèt. Menm si w lage l nan mitan lamè li ranje nèt. M renmen sa, m renmen sa, m renmen sa anpil. Sa vle di se konsa nou fè l nan Jack TV, w konprann, sa vle di nou toujou ap chache moun ki gen konesans de stèl, tout ki gen konesans, paske mwen renmen konekte ansanm avèk tout moun pou nou fè bèl bagay nan Jack TV. Ebyen mezanmi pèp la nou tande l Jean Claude èske ou ka ba pèp la nimewo telefòn ou menm si yo kwè kote ou te a yo ka kontakte w. Bon, mon numéro de téléphone c'est le 754 246 10 71, 754 246 1071. Ebyen ok Jean Claude sa ou Mon adresse c'est le 2700 West Oakland Park Boulevard, 2700 West Oakland Park Boulevard, Suite 2750. Mwen nan lèt G e H, mwen nan premye floor nan building ki rele Gold Coast Plaza a. Li fasil a trouve, pèsòn pa ka pèdi li paske si w sòti nan West Oakland Park pa egzanp, kon jwenn 27 èm avenue, m ap sou lamen dwat ou nan menm building kote Studio Photo 2000 ye a, nan menm kote Pablo ye a. Paske nèg sa yo yo pi ansyen nan building lan. E pi tou, si ke w ta sòti nan 95 pa egzanp, bon ou sòti nan East Oakland Park, epi m ap sou lamen goch ou nan 27 èm avenue an nan plaza ki tou kole nan lari an la, trè fasil. Telefòn mwen ankò se le 754 246 10 71. Ba li ankò, fò yo tande telefòn nan byen. 754 246 1071. 754 246 1071. Muchas gracias, mi amigas. Mi amigas, mi amigos para Tú sabes, yo hablo español, yo hablo francés, yo hablo inglés, yo hablo mucho, mucho idiomas. Mucho, tú sabes. Mucho idiomas. Ok, dakò. Bon, se te Jean-Claude Dorvil Computer. Se te Jean-Claude Dorvil Computer, se konsa n ap fè nan Jack TV, n ap retounen ankò, e nou se konnen pran nou pran ti poz. So, mèsi anpil pou tout moun k ap koute Jack TV. Rete branche, se nan Jack TV n ap tounen tout enfòmasyon sa yo. Ebyen ok, rete branche.